Bonjou, bonswa ansanm avèk tout fanatik Mezadye e Niles yo, kòman nou ye, kòman nou ye, sa fè kèlke tan ke depi nou pa wè vizaj sa ansanm avè nou. Bon, m panse ke m ap soufri pou nou anpil paske mwen anvi pale ansanm avèk fanatik mwen yo. Sa fè byen lontan nou konnen kiyès li ye deja, se Trankil 509. Mwen te anvi pale ansanm avè nou anpil, anpil. E fanatik mwen yo, kòman nou ye, kòman nou ye? Bon, premyeman, avan ke mwen kòmanse, m ap mande nou yon sèvis ke se toujou ede m pataje chanèl la, epi tou kòmante, like, epi tou envite yon zanmi w vin sipòte nou. Epi tou, kisa m genyen pou nou jodi a? Mwen genyen kado Noël pou fanatik mwen yo. Epi tou, m gen etrèn pou yo tou. Nou gen yon feyton nou pral kòmanse la nan semèn nan ki pral vini la. Se ke nou gen anpil moun ki t ap mande de feyton sa, se sa k fè jodi a mwen pral pale nou de feyton ki pral lage an. Men avan sa tou, avan ke mwen pale nou de feyton an, pa bliye ki sèvis mwen mande nou an, pase ban m yon like, epi kòmante, sa ap rann mwen byen tou, ke lè m wè ke fanatik yo kite yon bèl kòmantè, sa rann mwen alèz, epi tou ede m pataje travay lan pou ka fè m ankouraje pote bèl bagay pou nou. Apre sa fanatik mwen yo, bon nou konnen ke staff Mezadye e Niles la renmen nou anpil, e Trankil 509 renmen nou anpil tou, epi tou pa bliye pase sou paj mwen an, pase al sipòte m sou Facebook, Instagram, Twitter, Trankil 509 w ap jwenn mwen, TikTok, like, w ap jwenn Trankil 509, epi tou yon fanatik ki ta renmen pou ta ede staff la, sa p ap yon pwoblèm tou pou kapab pase kite sponsor pa w la sou nimewo sa ki se 829 367 39 28, 829 367 39 28. Sa se nimewo yon moun ki ta renmen sipòte staff la. Bon, mwen panse ke l ap posib pou kapab ekri sou nimewo sa. Epi tou, m ap mande tou, pa bliye ansanm avèk tout fanatik yo, sa ke mwen di la, ede m fè travay la. E answit, nèg souflèt la pral pase ban nou rès bagay yo. An pasan tou, avan ke mwen ale, m ap salye PDG John Wesley, ki se yon gwo tonton moun. Mwen pa ka pa salye l. M ap salye Frédéric Fredson, ki se yon sponsor pou mwen tou. Israël, Alberto, m ap salye nou. Epi tou, pa bliye ede m pataje. Shiny Lembre, se pa m. Epi tou, Maison, tout mesye sa yo se pa m. Epi tou, fanatik mwen yo, ede m fè sa. Se sèl mwayen ki kapab ede nou avanse, ki kapab fè nou rive pi lwen. Epi tou, jan ke nou wè mwen di la, yon moun ki ta renmen sipòte nou tou, pa bliye, pa neglije ekri sou nimewo sa mwen kite a ki se 829 367 39 28. Sa se nimewo ki disponib a nenpòt lè ou kapab ekri pou kapab sponsorize nou, nimewo sa ap reponn mesaj ou an. Baw, n ap tounen pou yon lòt videyo ankò. M ap di bonswa ak tout fanatik Team Mezadi Eneles. Rezon ki fè nou vin fè ti pale avèk fanatik yo jodi an, nou vin di tout fanatik rete konfyan avèk team nan. Tout nouvo abòne nou yo tou, pa dekouraje, so n ap vini, nou la, n ap travay e nou gen yon pwojè ki deja sou pye e m panse nan semèn nan n ap jwenn yon vrèman vrèman epizòd ki titre Blofè Sendomeng. Feyton sa ap vini ak fòs timoun e m kwè n ap renmen l tou. Yon bagay ke nou pran tout tan nou, nou pran san nou e nou bay swen nou pou nou reyalize. M panse kanbyen menm e n ap vini, pa dekouraje, toujou rete pozitif, pataje chanèl la, toujou pataje videyo nou yo bay lòt zanmi, lòt fanmi, e Avèk tout sa k poko fè pati grann fanmi sa ki se Team Mezadye Eniles, m panse yo kanbyen menm yo ka fè, yo ka vin fè pati team sa. Epi tou nou menm nou ouvri pòt pou tout sponsor. E kòm nou wè nimewo a deja, aktè pa nou, ki se Trankil 509, li deja lage nimewo a. E si w ta bezwen ede nou nan yon fason ke ou konnen k ap bon pou nou, e n ap di w pa neglije fè sa, e n ap tann ou ak de bra louvri. Mwen se Kendy, nèg souflèt lan, e nou p ap bliye tou pou nou salye kèlke moun ki te toujou la pou sipòte nou, ban nou kèlke konsèy tou. E n ap salye egzakteman ansanm avèk Elikson Atilien. Mesye sa se yon mesye ki vrèman apresye talan nou, epi espesyalman a mwen menm tou, ki se nèg souflèt la. E gen yon bèl demwazèl tou, e mwen p ap bliye salye l, ki se Avli. E demwazèl sa, li toujou ap ede nou pataje videyo nou yo sou tout rezo sosyo. E cheri, bizou, mwa. Ok, trè byento, e m panse nan jou yo, nan jou yo menm, e n ap jwenn Blofè Sendomeng k ap lage sou chanèl Team Mezadye Eniles la. E m swete w la, si ke ou te wè w te jiske abòne, ou pa t mete l sou tout, a eseye fè l pou pa pèdi, pou pa rate anyen, anyen k ap fèt sou chanèl la. Nou se Team Mezadye Eniles, n ap travay e m swete ke w la pou pa pèdi anyen, pou pa rate anyen. Ok, tchaw tchaw. E n ap wè nan mitan semèn nan avèk yon bèl videyo. Se te Kendy, aktè pa w la. E answit, w ap jwenn aktris pa w la ki se Pouchka, fanm rèv la. Fanm ki toujou ap kriye pou lanmou an. Ki toujou ap kriye pou afeksyon an. L ap vin pote rès detay yo pou nou. Dakò? Tchaw, a la pwochèn. Kontinye lit la ansanm avèk nou. M panse demwazèl la asèpte kanmenm. Menm se zanmi w, e pa vre? Ou ka kontinye, e pa vre? Wi, oh, mwen m pa gen pwoblèm non. Bonjou bonswa avèk tout fanatik team Mèzadye Eniles yo mes amours nou konnen depi nou wè figure sa li pa lòt li se zanmiw nan Pouchcar nou pa ta imajine kisa k fè kè Pouchcar kontan konsa non èske m mèt di nou m vle nou devine non map di nou pito team Mèzadye Eniles pral gen yon Nouvo pwojè sou chanèl la mes amours ki titre blofè nan sendomeng timoun pwojè sa lap gen plezi pwal gen bon leson moral ladann timoun map di nou gade apati de dimanch a 10 heures nan aswè pran ti chèz baw chita anba chanèl la pou tann pwojè sa ou paka pa tann ti tèt zen sa timoun paske pwal gen zen aktris prensipal nan pwojè sa l pap lòt ke Zanmi paw la. Pouchcar timoun. Paske se sèl Pouchcar ka met plezi pou nou konsa kap met souri sou lèv nou. E map mande nou, ou menm ki ta renmen ede nou avanse ansanm avèk travay sa, pa neglije like, kòmante, pataje videyo yo, yap fè nou plezi timoun. Se yap yon gran plezi pou nou a chak fwa yon moun ede nou avanse ansanm avèk sa nap fè a. Si ou vle ke Nou avanse si ou menm ou vle sipòte nou pa neglije rele nou paske ou wè Trankil lage yon nimewo li di ou menm ki vle sipòte nou ou vle ba nou sponsor ou fason w kapab nap kontan nap kontan resevwa w si w vle nou avanse paske timoun e pwojè sa lap gen anpil moun ladann kòm Trankil 509 l ap genyen Bladiflo nan pwojè sa timoun, pral gen bagay. Ou wè m di nou pral gen bagay. Pral gen bagay. Ret branche timoun. Si w bliye non m, rele m fanm rèv la. Paske fanm rèv sa timoun, li gen anpil bagay. E trè byento, m ap ba nou eksplikasyon kisa fanm rèv la, poukisa m rele tèt mwen fanm rèv la. Timoun, m ap mande nou tanpri, pa neglije pataje videyo. Se te yon plezi pou m te ansanm avè w. E ret branche, tann pwojè sa a. I love you tout moun. Bye bye. On ti kote yo baw pou dòmi baz. Epi wap fè.